Bonswa tout moun, se Didi. Aswè a la m pote yon lòt videyo pou nou. Nou kapab gade byen nan postè an la, nou wè 3 medam yo ki se Rachel, Marie Sena e Nerline. Ebyen se konsa Rachel avèk Nerline t ap depoze pou Sena, yo t ap mete nan bòl Sena. Kidonk, pran ti chèz ba nou pou nou asiste zen an ok. Nou gen 2 medam sa yo k ap frape avèk Sena la seryezman. M p ap kenbe nou twòp, banm kite nou antre nan videyo an. Banm ba nou ti intro epi n ap antre nan videyo an, n ap tounen. Ki reziyen l ba yon timoun nan òfelina se gwo koze. E paske manman pa wè ni monte ni desann wi. Manman an di banm prete l, banm fè kado li, banm ba yon moun ki kapab fè edikasyon l pou mwen. Omwen la gon lenn pou l kouvri, la gon nat pou l dòmi, la gen 2 kiyè 2 bòl manje. M pa konn konbyen manman sa te genyen, li deside l pa kapab okipe w, li ba w nan òfelina. Nan òfelina, nan òfelina jounen jodi. Ou konprann sa m di w la byen? Ou pa leve nan euphorie d'amour, ou pa leve a lanmou. Men omwen, gen timoun la k leve san manman, san papa, se yon matant ki leve yo, se yon moun ki leve yo, se yon etranje ki leve yo, timoun nan soti dwat. Lè w wè Reginald Calvaire di w se nonm k ap mennen kò a, se nonm k ap mennen kò a tout bagay la wi. Si nonm nan se yon nonm pwòp ok, si se yon nonm sal ok. Ou rive nan peyi a nan jèn aj ou, ou fè kont kaka w, ou fè kont malpwòpte w. Chak moun ki rive nan lavi w, ou fout yo yon kout pye. Ou tounen yon pwazon, ou tounen yon snake pou pete fyèl moun yo. Ou tèlman konfi a tèt ou. Ou tèlman pa rekonesan de gras ke Bondye fè w. Chak moun ki ta vle ba w padon, ou tounen w fè pi rèd. Madanm al wè yon psikològ, al wè yon psikyat. Jounen jodi a ou tounen yon viris, ou tounen yon pwazon, tout moun pè w. Tout moun pè w. Gade lavi w. Gade lavi w. 7 an san ekonomi ap gaspiye lajan nan bouda Sena pa vre. Epi lè w ap tande w ap pale de lanmou, lè w ap pale de lanmou ou gen pou nèg la, ou pa pale de lanmou ou gen pou nèg la non, ou pale de sèks. Sa vle di, ou konprann, ou kite lachè ap mennen w. Ou kite lachè ap mennen w, ou kite bout anba w ap mennen w. Tout fanm gon nèg yo renmen. Tout fanm gon nèg yo damou e tout nèg gon fanm yo renmen, tout nèg gon fanm yo damou. Lavi a sot Ayiti rive la nan jèn aj ou, lavi a ofri w tout bagay. La son peyi opòtinite l ye. Ou pa pase sou ban lekòl, ou achte yon papye, ou al pran yon lisans. Avèk woutin ou konn tout jagon, tout modpas ki gen nan metye a. Travay! Chache yon kote foure tèt ou travay. Travay! Rele imigrasyon pou gwo siwo, rele imigrasyon pou sesi, rele plent pou sela. Sa moun yo gen avè w, m pa konn sa moun yo gen avè w. Ou joure Nerline Laurent premye fwa. Li gade w, li wè w pa gen pèsòn, li ofri w padon. Ou rantre anba nigwèt li. Sa w pa konnen w elaji l pi mal kon plato biswit. Sa w konnen w redwi l, ou redwi l a yon grenn moutad. Tèlman mechanste anvayi w. Ou gon foli grandè, ou gon foli glwa. Depi moun byen avè w, se kòmsi moun nan reta avè w. Si w pa byen a moun, se pou moun nan fache a moun nan tou. Ki bagay sa? Ki bagay sa? Moun konn vin achte pwosè pou moun. Se kòmsi depi yon moun nan sèk ou, moun ap pale avè w, moun nan pa gen espri de desizyon. Moun nan pa ka deside. Moun nan pa ka deside. Ou di w nan kan myanm myanm kaka chat. Mwen menm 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 m gen dokiman nan menm la wi. M gen bon dokiman nan men m. Bon dokiman nan men m. E m kontan, m gon fyète ke tout moun wè se ou vin nan mouda m ki vin anmède m. Se sa k fè m plezi a. E sa k fè m plezi a. E se ou k vin foure dwèt nan mouda m, se sa k fè m plezi a. Yes! Se sa k pliz mwen an. Aha. Se li menm wi k pliz mwen, se li k fè m plezi. Yo wè w vin anmède bouda m. Ap vin pran moun mete sou sesi, ap vin sela. Yon moun ki te pase kredi, ki te gen kredibilite nan Pòtoprens, Ayiti, West Indies. Yon moun ki te gen kredi, menm nan mache, se yon gran fanm bouda ye wi. Paske machann nan, avan pou l ba w vyann nan kredi, oubyen pou l pase ba ou l, e paske l konnen l ap jwenn li. Paske konnen l ap jwenn li. Bonjou Briana. Ou vin la, ou annik tande Blondy pral jwe avèk Spice. Ou pase anba fil fè. W al gate. M ta renmen konnen men menm si pa gon Bondye pou lè malere, si pa gon Bondye pou lè inosan. M ta renmen konnen lè w panse w ap fè yon kaka. Kèt, gad yon live a midi, tann mwen timoun. M gon kout priyè m pral fè, tann mwen. Sa ap pran 5 segond. Malerèz la vin la. Li mete l pral jwe avèk Spice. Ou di pa gen kaka konsa. Fè koko swe dèyè yon telefòn, rele tout moun ap pale kaka, pale trash. Jiskaske bagay la pa fèt. Ki moun ou ye, m pa konn ki moun ou ye. Ou fè konnen l p ap pase. Poutan, e pa malerèz la ki fè w pa gen chans ke l genyen. E pa li menm. Ralph vin avè w la sou Facebook la. Li konprann se yon moun ou te ye. Premye moun ki kanpe ki di l p ap ka fè GoFundMe se ou menm. Tina, zanmi w, ou fè konnen l kase kay. Alò kounya pou moun pa ta wè anba w, pa ta wè kiyès ou ye, pou yo pa ta konnen reyalite vi w. Hein? Pou yo pa ta konnen reyalite vi w. Bonjou Menaem chéri. Tout moun vini yo fè bif yo. Ou menm ou montre kòmsi gèlè ti souf la se ou k bay tout moun Facebook ti souf la. Oh map fin avèl, map fin a moudal, oh lap bay nèt la. Mande w kòman pou al sou Google search ou pa konnen. Ou pa konn manyen konpitè. Hein, mande kòman pou al nan Instagram ou pa konnen. Paske w limite, epi m tande w nès. M konnen pou nès, m konnen nès tout bagay se sou konpitè yo fè yo. Kòman w fè travay nan lopital la la a? Facebook konnen manmi al. Konnen m pa byen avè w. M debloke w. M debloke w nan Messenger, nan WhatsApp. Voye vwa yo pou mwen epi mwen m ap jwe. E m ap fè Marisina kite move mès. Paske mwen m pa konn teve moun. Marisina, Sterline Jean Raymond, frè Reginald Jean Raymond, madanm ni ki rele Juliette la. Madanm Bessière e pa yon pye sal li ye menm jan avè w non. Si m te konn tete moun, m konnen m t ap gen kote w t ap pale de ou bezwen manje madanm ni. Lè w rele m nan telefòn, w ap pase devan kap kay mesye a. Ou bliye w ban m adrès Sterlin? Ou bliye w ban m adrès li Marisena? Ou ban m adrès Sterlin? Ou pa chonje bagay bagay papye papye bagay kay Sterlin nan, ou voye l ban mwen. Ou bliye ou te fè m konnen ti frè Sterlin nan, Jan, ti frè Sterlin nan, Li rele Regina Jean Raymond an. Se li menm ki ditektiv, se li menm ki travay ki ditektiv la. Se li menm ou te di ou te fè rele Manbo Similòm. Ou bliye ou te di m tout bagay sa yo. Ou kanpe nan Facebook la, Marisena pa gen anyen ou fè nan Facebook la ou janm reyisi. Jodi a m ap pale avè w. Paske w panse w gen djòl, ou ka ranse a moun. Mwen menm k ap fè w kite move mès. M te bloke Rachel. Paske Rachel te tepe m. M te bloke Rachel. Lòt telefòn nan, m pa wè telefòn nan pou m te ouvè liy nan. M te anndan lòt chanm nan avè li, m pèdi l. Demen m pral achte yon lòt telefòn e m ap ouvè liy mwen an. E pou Rachel ban m tep yo epi m ap jwe yo. Paske m pa anm nan rans avèk Sirelia pye sal, kokorat. Pye w tou sal, ou sanble mwen menm. Menm bòn lakay mwen ou pa ta ka fè Marisena. Paske moun pou antre anndan kay mwen fòk yo pwòp. Gade eta pye w k ap mache nan lari a. Tèlman w frekan yo pran foto w k ap mache nan telefòn. Gade ti pye w siray. Si se te Ayiti w te ye nou ta di konsa Ayiti gen pousyè nou ta fè eskiz pou ou. Nan Amerika w ye kote ki gen dlo, gen dlo frèt, gen dlo cho e ou peye bil la. Ou kanpe nan Facebook se mwen ou bezwen atake ouff hee banm di w yon pawòl tande Marisena ou pale de sa deja ou pale de sa hehey nan reyini ou te di konsa kòk sa pa gen moun Facebook ki ka bat li he map chita map kouche map manje map bwè map griyen danm Marisena foli machann krèm m pa ta ka di ansyen machann krèm ou pat vann yon grenn bokal krèm pou m ta rele w ansyen machann krèm foli machann krèm tout sa w fè ou pa reyisi foli machann manje foli restoran tout sa w fè ou pa reyisi Marisena si m gen vwa sa yo m te yon moun ki te konn tepe moun m t ap jwe l Marisena ou bliye? Ou bliye ou te banm ou te bliye ou te voye non ti frè Sterlin nan ban mwen? Ou voye m al tcheke sou li nan Facebook kote pitit fi l la nan pwofil Reginald se pitit fi li ki chita devan yon Mercedes se ou menm ki te banm ki moun li ye. Lè w te rele m manbo Similòm ou te pran pòz FBI la ou bliye ou te di m li. Ou menm ki te di m li menm. Epi ti mesye sa, ou menm ankò wi ki te pale m de yo. E sa w te di m? Ou di ti mesye sa yo pi mal pase gen yon gwoup rele an flannè nan Facebook m pa menm konn ki moun yo ye. Se ou menm ki te ban m. Ou menm ki te ban m foto Reginald, ou menm ki te fè m al nan paj li. Reginald Jean Raymond Simon se non frè Sterlin nan ki nan Facebook. Ou te voye foto, m gen tele lòt telefòn mwen an la, ou te voye foto Sterlin ban mwen, ou te voye foto madan Sterlin ban mwen. Ou konnen m byen. Salòp. Ou bliye ou te di m konsa, se Maribèt ki te al rakonte ki fè w pa byen avèk Maribèt. E sa fè w te konn kanpe nan Facebook la, gon moun rele Maribèt ou toujou ap joure nan Facebook la. Timoun si nou chonje. Sirelia pye sal kokorat kaka rat rele marisena te konn ap fè djòl li kimen plen bòkè djòl marisena sanble avèk moun ki gen imoyid djòl marisena vire tankou bouden poul lè lap fè djòl li fè bòkè nan facebook la ap joure yon dam rele maribèt timoun nou pa chonje sa chak jou l leve l fè djòl li kimen nan facebook la Maribèt, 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 Marisena pye sal, map pale avèw jodi a la. Foli machann krèm. Kote non vye krèm sa w te genyen an? Sa yo te rele Brillant la? Èske se fòt pa mwen Nerglo menm nan lap bay rezilta? Èske se fòt pa m tout sa w antre ladann ou pa reyisi? Èske se fòt pa m ou fè konbyen vwayaj? Ou di m konsa. Ou fè Sterlin, Sterlin di l te bezwen yon bòkò. Ou fè Sterlin al jwenn Jean. Kounye a lè Sterlin al jwenn Jean, pou Francesca ka ba w fèzè yo de kisa l ap pale. Ou menm ankò, ou fè m konnen menm Jean te fè Sterlin konnen se madanm li ki touye pitit li a. Ou pa t di m sa? Jodi a la ou kanpe nan Facebook la la malfektèz wap pale de moun touye moun banm di w yon pawòl bòfrè m nan manman n konn kijan n mouri nan motosiklèt ou menm si w te jwenn yon bon bòkò madan Sterlin te gentan mouri Ou menm ankò k ap fè maji nan mouda Sterlin avèk tout madanm ni, ou mete deziyon anndan kay li a. Si Sterlin divòse demen la se ou menm ki fè l Marisena. Ou te fè m konnen, m pa konn si e matant manman Sterlin oubyen se manman l ki se kòk la. Chak lè Sterlin al fè yon bagay, madanm nan fòs a fòs avè Sterlin. Li pa manyen anyen frèt. E sa w te di m? M pa sonje si e gran manman madan Sterlin oubyen se matant li. M pa ka sonje. Paske ou tèlman pale, djòl ou gen dyare ladan l. Chak jou w ap pase devan pòt moun yo. Si Juliette pa mouri, nèg la Sterlin se Romeo, madanm nan se Juliette, vrèman non l se Juliette. Si Juliette pa mouri, se Bondye ki fè sa. Pou ki rezon la pou Sterlin ta gen madanm li ki se yon nurse, se foli l genyen pou l al pran yon pye blan, se yon pye sal. Si w wè madan mesye sa timoun. Adjee! Marisena sanble avèk timoun y ap bay pote dlo, al nan pi, al nan kijan yo rele bagay sa yo rele Ayiti a, basen yo rele yo m pa sonje ki non, ki al chèche dlo pou ap pote moun k ap lave rad nan lakou fi a. Menm bòn nan Marisena pa t ka ye, se fanm jeran lakou pou Marisena ta fè nan lakou fi sa. Si w wè dam sa, li voye foto, ou al tcheke nan paj Bribri. Menm sou Bribri a ou fè fèzè. Ou pale de li, ou di Bribri rele w nan telefòn. Bribri pa vle wè sèl la. Se ou menm Marisena ki te di m tout pawòl sa yo. Anvan w ouvè dan w pou pale de moun, Marisena mwen menm sa w ap di de mwen menm yo, tout nèt la konn se manti. Menm lè moun Facebook ka pa kwè sa m ap di a brèf Sterlin, ti frè l la, Reginald, Jean Raymond, konn sa m ap di a se tout bon. Marisena. Rachel pa fè yon grenn manti sou ou Marisena. M pa konn kisa nou fè si nou met kòb ansanm nou bay Rachel pou Rachel pa vin jwe vwa yo enben Rachel konbyen si yo bon voye vwa yo ban mwen epi mwen map jwe yo. Map jwe yo. Paske m pa nan rans avèk Marisena. Marisena toujou ap di konsa lap fè moun bay Facebook la, moun nan pap pase lap Marisena ou gen lontan nan wap kimen nan Facebook la wap kimen malkadi. Wap kimen malkadi. Wap pale kaka sou do moun, malfektè. Dam sa, ou menm ankò ki dim konsa ou fè espre ou menm Sterlin poutèt pa li toujou ap pran pòz li pa kwè nan bagay sa yo, pa gen moun ki mistik pase Sterlin, pa gen moun ki boule wanga pase Sterlin, e sa w te dim lè Jean pale avè Sterlin, Jean, Jean, nèg nèg rele Kirby a papa l se yon bòkò, Jean sa li menm map pale. Wi Jean ki plase avèk yon dam rele Francesca Jean sa map pale de a wi e li menm menm ou pran Sterlin ou fè Sterlin al kotel kounya la Jean ap bagay Sterlin yo pat vle pou te tande ki moun ou fè ki pou baw tout fèzè de kont yo depi se Jean ou bay Jean yon moun se Francesca ou pran pou Francesca ap baw fèzè. Ala koze papa. Ti dam kana ti dam Canada m pap site nonl paske son bon moun li ye ou wè lè map pale m kontwole dyòl mwen ou menm ou pa gen kontwòl dyòl ou m pa tap janm pale de li ou tèlman m pa ka di ti dam nan paske m pa ka pale ti dam nan kare ou toujou ap fè biznis avè ti dam nan bagay Rachel di ou te di konsa fanm nan te bezwen Mackenson ou dil vre ou dil vre gen anpil bagay ou di. Ou mande m, gen 2 medam ki zanmi m Canada, ou te bezwen pou yo te fè maji pou ou, pou yo pou te ka jwenn nèg sa, pou te ka pran nèg la, medam yo poutèt pa yo pa vle dil avè w. Ou mande m nimewo telefòn la rèn nwa pou l ka ba w nèg la. Ou mande Lòdiana, se mwen menm ki te peye Lòdiana lè l te fè reading nan pou ou. Ou bliye Marisena. Lè Lòdiana te di w konsa m wè w gen yon nèg ou renmen nèg sa, m wè gen lanmou wi but li menm avèk madanm ni gen pwoblèm. Epi lè l di oh li gade nèg sa se pa madanm ni sèlman l genyen. El mande w, Kot pitit ou ye? Ou di ki pitit? Li di w gon pitit. Li di w e de pitit li wè w genyen. Lè w di oh non, m pa gen bagay rele pitit non. E kounye a la lò Diana di enben, èske w te janm bat pou adopte yon timoun? Li di, Marisena, pale kare, paske m wè pitit sa se yon pitit ou pouse. Kot pitit fi w la? Erlande Senatus. Alex ou te marye avè l pou rezidans la. M wè w te poste bagay Rachel nan Facebook la, rezidans Rachel. Lè m gade, m wè w ap anmède yon moun ki gen permanent rezidans. Se 10 an wi, men m wè bagay la make. Yo bay moun rezidans 2 zan, 10 an. M wè Rachel legal. Rachel legal mwen m pa wè sa Rachel te pè la a. Li legal nan peyi a. Rachel ou pa ka jwe vwa yo voye l ban mwen m fè Marisena vomi sou tè. M fè Marisena bay Facebook la. Voye yo ban mwen. Mwen m ap jwe yo. E m ap wè who's gonna check me. M ap jwe. Marisena mède kò l twòp. Marisena ou pran Gran Leya. Pou tèt li gen pwoblèm. M te nan kont avèk Gran Leya. Ou voye yon 300 dola ba li. Ou te vle pou Gran Leya kanpe kont manbo Similòm ki t ap ede l. Ou joure m. Ou bay manti sou mwen. Pou di se mwen menm Marisena m ap sere pou ou. M ap sere pou ou. Juliet t ap mouri. Madan Sterlin, se nan mouda l ou ye. Ou nan mouda Madan Sterlin. Ralph, ou bezwen wè lafen li nan Facebook la, but sa pa enpòtan. Sterlin menm nan, kenenpòt pwoblèm li gen, li gen pwoblèm nan fwaye l. Se ou menm. Yes ou te vin mande m 2, ou te vin mande m 20 mil dola vre. Ou pat bay Sterlin li paske ou pat genyen kòb la. Ou di Sterlin ap pèdi kay li. M di kijan l ap fè pèdi kay li? Madanm ni se yon nurse, ou di m se yon police officer li ye, li fè kòb. Ou di konsa, ni li menm, ni frè l la. Frè l la menm nan poutèt pa li, li gen 2 pitit sou madanm ni, li fè pitit deyò sou madanm ni. Sa a pa regade, se de Sterlin n ap pale la. Wi. Ou te bezwen pou chèche yon bòkò. Chak moun ou jwenn. Pa bliye Marisena, ou te ban m nimewo telefòn Aladji. Pa bliye ou te ban m nimewo telefòn Aladji. Pa bliye, a pye sal wa. Pa bliye ou te ban m nimewo telefòn li. M gen nimewo telefòn bòkò ou te ale a. Aladji ou te bay Maribèt la, ou te ban m nimewo a. Salòp. Ou kanpe nan Facebook la, m wè w toujou ap griyen dan w, dan w sal, lè w bezwen clean dan w, ou tounen non mwen pat nan dyòl ou pou pale kaka. M wè fè dyòl ou sanble avèk bouden poul. Chak tankou se poul k ap beke kaka, w ap site non m nan dan w. M pa konn pou ki rezon w ap site non m. Marisena m pa menm jan avè w. Wè Chris m avè l la, se renmen n renmen m ki fè l avè m. Si w pa konn sa lanmou ye, al nan Facebook la mande nèg dezam. Oubyen al nan YouTube, mete non Snelline Laurent nan Facebook la w ap wè sa lanmou ye. Better yet, fèt mwen fèt pase la, al gade nan paj mwen an la, w ap wè gwo lam de fèt yo te fè pou mwen ane pase because he love me. Ou menm ou pa janm jwenn yon nèg ki bon koupe yon gato pou ou. Se sa k fè w pa gen pwoblèm pou kraze fwaye yon moun. Sa k fè w bezwen Sterlin, ou di Sterlin manje kòb ou twòp. Fò w ka jwenn, menm lè Sterlin ou bezwen, ou fè maji pou Sterlin pèdi tout sa l genyen. Kay la, ou te vle pou Sterlin pèdi kay la. Pou ki rezon w te bezwen Sterlin pèdi kay la? Paske w te bezwen pou Sterlin vin rete avè w. Sa vle di ou menm ou antre nan tout bagay. Ou ka vòlè kòb nan men tout moun. Paske pou ki rezon? Paske ou bezwen pou Sterlin vin kote w. Lè w wè w bezwen Sterlin vin kote w, lè w al nan kazino yo, ou fè jounen w nan kazino, w ap jwe. Epi kounye a la, se Sterlin ki pou vin lotbò a pou l vin cash lajan yo pou ou. Epi si w gen 2000 dola, menm 200 dola ou pa wè ladan li. Ou lage tout bay Sterlin. Menm on hug li pa ba ou. Tèlman bouch ou gen chalè ladan li, bouch ou gen sant ladan li. Lè l vin kote w, se lajan pou di l ou genyen pou ba li ki fè l vin kote w. M pa janm panse mesye sa janm boure chouchout li nan ou menm. Nan tout fanm, gad eta w, on fanm pye sal tankou w, ou pa bwose dan w, dan w manke, ou sòt anpil Marisena. On fanm pye sal tankou w, ou pa bwose dan w, dan w manke, ou sòt anpil Marisena. An m di w kijan, ban m pale w. Marisena ou pa bezwen wanga non pou pran yon gason. Anmwey! Fè tèt ou bèl, ou ranje ti tete w. Jezi o! Ranje dan w. Al fè cheve. Pa gen maladi, pa gen lanmò ka grav. Invest nan makeup. Tan w chita nan Facebook la ap fè djòl ou fè bòkè a. Fè boulèt ap soti nan bouch ou. Al nan YouTube. Al aprann kijan yo fè makeup. Kem Thedo, lòt bò a la. Ton pran kòb wap bay nèg. Rele Kem. Di Kem konsa. Peye Kem. Pou l vin kote w la pou l fè makiyaj pou w, pou l fè cheve w. Al jwenn Kem pou l fè cheve w. Pou fè tèt ou bwòdè. Pou fè tèt ou. That's all it take. Kite salòp, benyen, lave tchòbòlòt ou, clean, pwòpte kay ou. Se sak pou fè yon gason renmen w. Pwòpte, santi bon. Ou pa ka jwenn yon nèg. Se ou menm ki voye foto Celine ban mwen ki fè m konnen ki koulè je l. Li pa gen je map, li pa gen je nwa. Li gen yon bèl zye. Pou lè l wè ou, at least atire l, achte kèk. Si w bezwen konnen, mwen menm, m a voye enpe pafen ba ou nan inbox ou, nan WhatsApp, pou konn kisa pou w achte. Anmwey! Al nan dantis, al clean dan w. Al nan dantis, al clean dan w. Al nan doktè pou tcheke bouboun ou. Marisena, when was the last time you went to see a OBGYN pou devan w? When was the last time? Ou al nan doktè. When was the last time? Ou pa ka di, ou chita nan Facebook la la, ou pa gen tan pou benyen, ou pa gen tan pou bwose dan w, tout dan w yo fin rache, nan fè fèzè sou moun, nan kreye koze sou moun nan Facebook, ou vin lèd, nan fè aktivite malfektè, chèche touye. Sa madan Sterlin fè w? M ka konprann salòp, ou ta vle kouche nèg la. Al on kote fè yo fè on wanga pou at least nèg la ba w koupe. Bon ou pa ka bezwen touye dam nan, kisa l fè w? Kisa l fè w? Dam nan pa fè w anyen non. Ou bezwen bay mari l lajan. Mwen menm si m jwenn on fanm ki bezwen bay nèg mwen lajan m p ap kite l pran l. Li mèt pran l epi l ap pote l ban m. Se egare k bay sòt ki pa pran. Salòp, Marisena. Depi anba plat pye w, ou wè w se yon moun ki salòp. Marisena lè w ap fè live yo nan Facebook, tout kwen dan w. Si tèt ou se po w, ou pa renmen tèt ou, pou w pwòpte tèt ou. E kounya la w bezwen yon nèg pwòp. Ou pa wè Sterlin avèk madanm ni se 2 moun santi bon. Ou te voye foto. Se ou menm ki te fè m konnen. Madan Sterlin se te bribri ti dam yo te mete videyo li kote bouboun li, li t ap jwe a bouboun li epi l te di nèg la, Oh m konnen nèg Nouyòk, m konnen non jan nou ye nou ka vin. Se ou menm ki te di mwen sa se sè madan Sterlin. Se ou menm ki te rakonte m li. Fè m konnen bribri a. E m te byen kontan tou paske ou menm ankò te yo di m ankò bribri sa a te se yon moun ki te konn ap pale tenten de mwen menm nan Facebook la. Epi se yon moun ki pale tenten de mwen nan Facebook la, m genyen pou m wè nou nan Facebook la paske Bondye ap ban m jistis avèk nou tout paske nou renmen antre nan sa k pa regade nou, ap joure moun pou moun. Kiyès ki Marisena pou yon moun ta bezwen joure yon moun pou Marisena? Marisena se yon sèl kan l genyen wi. Depi w se yon manbo, w se yon bòkò, ou ka fè wanga pou li. Epi li bezwen wanga l tchip. Kote w al ye la? Li bezwen maji nan men moun. Lè w al bezwen maji nan men moun yo, li kouri, l al pale beti. O, m gen tèl moun, m gen tèl moun. E sa l fè? Li kouri l al pale lòt zanmi. Li di m konsa, Maribèt avè l. Li te bay Maribèt Aladji. Maribèt marye. Li menm pou tèt pa li, li menm li pa reyisi. Maribèt menm l al pale madan mesye a. M kwè e madan Sterling. M pa si si e Sterling men lòt paske li tèlman ban m pawòl. Chak jou l gon pawòl pou l di. Chak jou, chak jou. Rachel voye tep yo ban mwen. Paske tout sa Rachel di yo se verite. Marisena malfektè. Si madan Sterlin panse e manti m al bay pou l al tcheke. Pase m konnen visye nou ye. Gen de fwa lè n ap fè wanga sou moun, nou fè yo wè lòt moun. Pou madan Sterlin al tcheke, pou l al chèche yon bon bòkò ki gen zye. Pou l wè si w pa bat pou touye l. Epi ou menm ankò k ap fè moun pou li. Fè konnen pitit Sterlin, Sterlin gen yon pitit ki mouri, ou di konsa madan Sterlin tèlman nasty li menm li pran pitit, zonbi pitit la anndan kay la. Sterlin li di se ou menm ki dil zonbi pitit ou konn tande pitit ou anndan kay la. Wa jwenn djindjin ou menm pawòl la, se madanm ou ki touye pitit ou a. E sa Marisena di. Marisena w pare moudaw. Voye pou Rachelle pa voye bagay sa yo ban mwen pou m pa ta jwe l nan Facebook la devan moun. Salòp. Bòbòt ou nan Facebook ou di se pa bòbòt ou. Pye sal sa ou ta di se pa pye w tou. M konn bout ou. M ap tann lè Rachelle voye rès la ban mwen epi m ap lè Rachelle voye vwa yo ban mwen epi m ap bay rès la timoun. Marisena, it's on between me and you. Paske mwen m pa janm pèdi batay nan Facebook. M ale timoun, kreye yon bon nwit. Sa se pa bon nwit, sa se bon jounen. Mezanmi m tèlman ri m griyen dan m. Se de moun ki fè m ri yè, se Nerline avèk Natacha ki t ap bay palmarès. Natacha ki t ap bay, ki t ap bay, ki t ap rap. Woy! M ale wi, ebyen m ale wi tout moun. Bon vandredi, fè kè nou kontan. Bwè de twa byè, sòti al hangout. Lavi a kout, lanmò etènèl, enjoy vi nou.